I believe that the experience in the prayer with the fache Billy Graham alenteryè. made me mad on the inside. M di menm Bondye k Bondye blan an, I said the same God who's the God of the se li menm whites, ki Bondye Bondye nwa. He's the same God of the blacks too. Èske n avè m? Are you with me? M di m ap kwè Bondye. I said, I'll believe God. E Bondye ap fè de grandes choses avèk nou. And God will do great things with us. Sa l ka fè avèk blan, l ka fè l avèk nwa. What he can do with the whites, he will also do Si it n with the konprann blacks. sa m di a, di glwa. If you understand what I'm saying, say glory. Di m glwa. Say glory. Di m glwa. Say glory. Pa gen favoritism lakay Bondye. There is no favoritism in God. Sa ki limite nou, What limits us se panse nou. is our mindsets. Èske nou tande sa m di a? Do you hear what I'm saying? Sa ki limite nou, What limits us se panse nou. is our thoughts. Donk, avèk Dye, So with God, rien n'est impossible. Nothing is impossible. Se sa m aprann. That's what I learned. M aprann, I learned si w kwè Bondye pou gwo bagay, that if you believe God for big things, l ap fè de grandes choses avèk. He will do great things with you. Moun ki nan staff Tabernacle de Gloire, Those in TG staff, avèk tout volontè Tabernacle de Gloire, and all the volunteers at Tabernacle of Glory, yo konnen youn nan bagay ou pa ka vin di m. They know that one of the things you cannot come and tell me. M pa ka ba w fè yon bagay pou w di m li enposib. I can't give you a responsibility for you to tell me it's impossible. Nenpòt moun nan Tabernacle de Gloire Any person in konn sa. TG, they know that. Pa gen moun ki gen dwa vin devan m pou m di w fè yon bagay pou w ap di m li pa ka fèt. No one I give a responsibility to, Non. you tell me that it's not Sa se possible. sèl repons ki pa akseptab. That's the only unacceptable answer. Ou ka di m ou bezwen plis tan. You can tell me you need more time. Ou ka di m ou bezwen, men ou pa ka di m li pa ka fèt. You cannot tell me it can't be done. Paske lenposib Because the impossible n'existe pas. do not exist. Lenposib The impossibility n'existe do pas. not exist. Jezi di l klèman, Jesus tout made it clear. est All possible. things are possible. Tout est All possible. things are Tout possible. est All possible. things are possible. Enposib, enposibilite, Impossibilities se la li ye. are here. N avè m? Are you with me? Enposibilite. Impossibilities. Se tout sa w wè ki egziste jodi a. Everything you see exists today. Gon jou yo te enposib, wi. There was one day they were impossible. Tout sa ki egziste jodi a, Everything that exists today, gon jou li te enposib, wi. One day they were impossible. Gon lè li te enposib. One day it was impossible A 1 è 15 that at 1:15 pou t ap pale, for you to be speaking epi pou moun ap gade w konsa byen klè. and for people to see you like Gon lè dans l'histoire de l'humanité, èske li pa te posib? In the history of humanity, was it Gon moun yon jou k leve, li di, bon, m ap fè enposib sa vin posib. Somebody one day they say, "Thou may make this impossibility become possible." Gon lè li t ap enposib One day it would have been impossible pou yon grenn moun kanpe l ap pale konsa, for somebody to be standing here epi dè speaking, milye de moun ap tande la, and millions of people are dè listening. milye de moun atravè lemonn ap tande. Millions of people around the world Gon are lè l te listening. enposib. One day it was Gon impossible. moun ki leve yon jou, Somebody got up one epi l di, day m pral fè enposib sa and say, posib. "One day I'm gonna make this impossibility become possible." Sa m toujou di staff nan Tabernacle de Gloire. This one thing I always tell the team Oubyen staff volontè. or even the volunteers. Lè yon moun ap vin di m yon bagay enposib, When somebody tells me something is impossible, m di yo pou lèzòm I said, for man rete sou latè, to stay on earth, pou yo gade yon ti boul ki nan syèl for them to see a circle in ki rele heaven lalin, that's called the moon, epi nèg la di m pral envante yon and the aparèy, man says, "I'm gonna build an apparatus. M pral monte anwo a, I'm gonna go up there. m ap wè sa k ladan I'm gonna see what's in that thing. epi m ap tounen vin bay rapò sa k And I'm ladan. gonna come back and give reports of what I saw Pou yon moun there." gade ti boul sa, epi l envante l vre, l al gade sa k And go ladan, and see what's up there. epi l tounen vin And to rapòte. come back and give reports. Li fè tout sa san Bondye. He did all that without God. Epi w ap sèvi Bondye, w ap di m li And enposib. you're serving the God. W ap di m enposib. W ap di m enposib. Sa k enposib la? What is impossible? Sa k enposib la? What is impossible? Sa k enposib la? What's impossible? Se la nou limite. It's here, that's where we're limited. Se la nou limite. It's here, that's where we're limited. Se eksperyans sa m te aprann avèk istwa Billy Graham. That's the experience I had with Billy Graham. Pwoblèm nan, That problem, se mwen k pou chwazi ki levanjil mwen vle fè. I have to choose which gospel I want to experience. Si m kwè Bondye, m ka sèvi l nan dimansyon fouk chire sèlman. If I believe that I can serve God in the ripped, torn, and crotch, On kote k pa sanble anyen. Something that doesn't mean much, that's how I'll turn out. Men si m di m ka fè de grandes choses pou Bondye. I could do great things for God. M wè w ka fè de grandes choses pou Bondye. I see you doing great things for God. M di m wè w ka fè de grandes choses pou Bondye. I see you doing great things for God. Repete, m di m wè w ka fè de grandes choses pou Bondye. I see you doing great things for God. Si w kwè sa, di glwa. If you believe that, say glory. Dezyèm leson. The second lesson. Dezyèm leson. The second lesson. M aprann that I learned nan konstriksyon building sa. In the construction of this building. Non sèlman pa gen favoritism lakay Bondye. Not only is there no favoritism with God, men dezyèmman, but secondly, Bondye gon bagay l ap fè avèk nou. God is doing something with us. Antanke pèp. As a people. M ap reprann ankò. I'll say it again. Bondye gon bagay l ap fè avèk nou. There's something that God is doing with us. Antanke pèp. As a people. Konstriksyon building sa. The construction of this building. Montre m ke It shows me that sistèm de valè nou that our value system kòmanse chanje. Is starting to change. Sistèm The system, de valè nou our value system kòmanse chanje. Has started to change. En d'autres termes, In other words, nou gen bagay ki pa t twò enpòtan pou nou lontan. Long ago, there are some things that were not too important to us. Ki kòmanse vin pli enpòtan. That have started to become important. Et parmi lesquels, And among which, se prezans Bondye menm. It is the very presence of God. Ban m fè w konprann sa. Let me help you understand this. Konstriksyon building sa The construction of this building montre shows ke Bondye, that God, Bondye, that God, de tanzantan, from time to time, ap pran plis enpòtans. He's taking more importance. Nan je Ayisyen. He's becoming more important in the eyes of the Haitian people. M ap reprann, wi. I'll say it again. Bondye ap pran plis enpòtans. God is becoming more important Nan je Ayisyen. In the eyes of the Haitian people. Levanjil, The gospel, nan 100 ane k sot pase yo la, in the 100 past years, ganye anpil teren an Ayiti. Has gained lots of territory in Haiti. M kwè Doktè Charles Poisset Romain petèt kapab nan sal la. I believe M kwè l te Dr. la avan, m pa Charles konn si l la Romain toujou. I don't know if he's still here. Youn nan pli gran sosyològ pwotestan ke nou genyen. One of the greatest sociologists of Protestants that we have. Men k ap di w ke Who will tell you that nan ane 1930, in the 1930s, popilasyon pwotestan evanjelik oubyen kretyen evanjelik an Ayiti te mwens ke te 1.5%. The evangelical Christians in Haiti were less than 1.5%. Ou te gen mwens ke 30 000. You had less Mwens than ke 30 000 Less than 30,000 kretyen evanjelik nan tout peyi a. Evangelical Christians all throughout the country. Kounye a, ou plis ke mwatye de la popilasyon. Now you're more than half the population. Ou pase 6 milyon. You went to 6 million. Nan 70 an, ou pase de 30 000 apeprè 6 milyon. In 70 years, you went from 30,000 Men nou pa to 6 sèlman million. grandi an nonb. But we didn't only grow in numbers. Nou grandi nan konsepsyon nou de Bondye. We grew up in our conceptions about Ban m God. eksplike w. Let me talk to you. Can I talk to you for a second? Let me Èske m ka pale avèk ou? Let me explain. Let me explain to you. Ban m eksplike w. Ou konnen kòman w jije sa k enpòtan pou yon moun? Do you know how you judge something that's important for people? One of the ways Ou jije sa k enpòtan pou yon moun, that you judge what's important to people se jan l depanse lajan. is how they spend their money. I can look at your bank account M ka gade kont a bank ou. and I can tell what's important to you. M ka wè sa ki enpòtan pou ou. Give me 3 months of bank statement. Ban mwen 3 mwa de statement bank ou. Give me 3 months of bank statement. Ban mwen 3 mwa de M ap gade bank account ou, m ap di w sa k enpòtan e ki sa k gen valè nan kè w. And what has value to you. Car là où est ton trésor, For where your treasure is, là aussi sera ton cœur. There shall your heart be also. Donk, mwen di konsa ke Bondye vin pran plis valè So I said that God has gained more value nan zye Ayisyen. in the eyes of the Haitians. Ban m eksplike sa m vle di. Let me explain what I mean by that. Pastor Jean-Claude Larose knows that. Pastor Jean-Claude Larose knows that. Li konnen sa. Pastè Chris ki la. Pastor Chris also was here. Bon. M pa kwè Pastè Phyllis Nicolas la aswè. I don't know if Pastor Phyllis Nicolas is here tonight. M te mache nan legliz. I was going to a church Nan New York. In New York. Youn nan pli gran legliz. One of the biggest churches. Ki mete apeprè 3000 moun chita. That seats about 3,000 people. Epi yon sware, And one night, pastè, the pastor, qui était mon pasteur, who was my pastor, li di m, ou mèt wè legliz la ranpli konsa. He said, "You may see the church as big as this, filled." Li di m, lè nou fè ofrann, He says, "When we collect offerings, nou resevwa 300 dola." We receive $300. Mwen menm, m te gen Rubens ki la, nou di e pa vre. Ou konnen? Myself and my brother, we said, "No, it's not true." Misye, m di misye ap bwè gwòg li. We said, "Man, he's probably drunk." M di misye ap manje lajan, l ap blofe nou. Kòman w ta vle pou yon legliz ranpli a 3000 moun? How could you think that a church filled with 300 Pou di m li resevwa 300 dola. 3,000 people to say you're collecting $300? Kèlke zane apre, m kwè se 98 yo. A few years later, about 1980s, 90s, Mwen menm m al fè yon kwazad nan menm legliz la. I myself, I Nan legliz pa m. a crusade in my Pastè a ban m legliz la pou m fè kwazad la. The pastor gave me the church to do the crusade, to lead it. Lè sa, Pastè Chris se youn nan moun ki t ap, e nan kwazad sa m te rankontre a Pastè Chris, se youn nan moun ki t ap ede nou nan kwazad la. At that time, Pastor Chris was one of the helpers Nou ranpli tout legliz la. We filled the entire church. Moun kanpe. People were standing. 3000 moun, plis tout moun ki kanpe. 3,000 people seated, more over than people that were standing. Lè nou fè ofrann, When we collected the offering, premyè sware, the first night, 300 dola. $300. A nou di se yon erè. Dezyèm sware, 300 dola. $300. Twazyèm sware, 300 dola. Third night, $300. Se lè n wè e n gentan fè yon pakèt depans. And we spent lots of money. Se lè n wè bagay la mare nan men nou nèt. When we saw that we were in deep trouble, N al rele pastè Philius Nicolas. We called Pastor Philius Nou di pastè Philius Nicolas, nou pran nan mera. We said, "We're in a bind." Nou gentan fè yon pakèt depans. We spent lots of money. Chak swa nou resevwa 300 dola. Each night we're receiving $300. Se pastè Philius Nicolas It was Pastor Philius Nicholas ki vini l sekwe who came and shook moun yo un peu. the people a little bit. Ki fè n ta rive peye dèt kwazad la. That happened to help us to pay the debt of the crusade. Suiv mwen byen. Follow carefully. 3000 moun 3,000 people nan legliz. In a church. Ou resevwa 300 dola. You receive $300. Sa vle di nan New York City, chak moun bay 10 kòb. That means in New York City, everybody gave a dime, 10 cents. Pastor Chris, you were there, right? Pastor You were helping with that crusade. Ou te la nan kwazad la. Nan New York City, chak moun bay 10 kòb. In New York City, everybody gave a dime, 10 cents. Kounye a nan menm kominote sa. And now in that same community, Moun konn ap bay 10 kòb. The people who used to give a dime, Kounye a y ap bay 1000 dola nan ofrann. Now they're giving $1,000 in offering. Menm pèp ki te konn bay 10 kòb la. The same people that used to give 10 Y ap bay 1000 dola. Now they're giving $1,000. Gon bagay ki chanje. Something changed. Gon bagay ki chanje. Something changed. Gon apresyasyon chanje. Gon konsepsyon chanje. Fason nou wè Bondye chanje. The way we saw God and our conception about E sa li plis ke lajan. And that is more than money. Si n konprann sa m di a, di glwa. If you understood what I said, say glory. E by the way, And en passant, se sa k fè gen kèk fwa, that's why there are times m konn wè gen moun k ap kritike paske yon moun prezante yon ofrann 1000 dola. Some people are criticizing for the fact that people Ou konn ki pwoblèm ki genyen? offering. You know what the problem is? Lè yon moun gen yon pwoblèm, sa vle di sa montre m ki kote sistèm, sa montre m quelque chose au sujet de votre système de valeurs. Somebody, when you have a problem with that, that shows me you have a problem with your value system. Paske lè yon moun al pran yon red bottom shoe pou, hein, l al pran yon red bottom shoe pou, konbyen yo vann yo? 800 dola, 1000 dola. Lè yon moun achte yon grenn soulye pou 1200 dola. For $1,200, Pa gen moun ki di se yon gaspiyaj. Nobody says that you're squandering your money. Pale avè m. Talk to me. Lè yon moun achte yon grenn soulye pou 1000 dola, 2000 dola, pa gen moun ki, okontrè, yo di w gen gou. On the contrary, they say you're trendy. Men lè moun nan bay 1000 dola legliz, yo di gad gaspiyaj. Ou konn sa k genyen? Paske nan zye moun sa, yon pè soulye pi enpòtan ke Bondye. They believe that a pair of shoes is more important than God. Donk, se pa lajan n pa depanse. So it's not money that we spend. Tout moun depanse lajan yo yon jan. Everybody spends their money their way. Nou depanse lajan nou nan sa ki enpòtan pou nou. We spend the money on what's important to us. Se pa sa? Isn't that right? Nou depanse lajan nou nan sa ki enpòtan pou nou. We spend our money wherever we think it's important. Lè w ap grandi nan Bondye. So when you're growing in God, Lè Bondye gen plis enpòtans nan zye w. When God has more value in your eyes, Ou depanse plis lajan dans les choses de Dieu. You spend more money in the things of God. Paske w wè Bondye yon lòt jan. Because you see God in a different way. Ou wè l merite sa. You see that he deserves it. Leve men w anlè, di glwa. Raise your hand and say glory. Di glwa, glwa. Say glory, glory. Di glwa, glwa, glwa. Say glory, glory, glory. E chers amis, m pral di w yon bagay. And dear friends, I'm going to tell you something. Nou bay Bondye gran. We give God greatly. Nou bay Bondye gran. We give God greatly. Paske nou wè Bondye gran. Because we see God being great. Nou bay Bondye gran paske nou wè Bondye gran. Because we can see that God is great. E m pral di w yon bagay. And I'm going to say something. Lefèt ke n ka bati quelque chose konsa pou Bondye. The fact that we can build something like this for God. Ki koute des millions et des millions de dollars. That cost millions and millions of dollars. Toutalè, m ap pale un petit peu plus de ça. Pretty soon I'll talk a little bit more about that. Li montre nou wè Bondye gran. It shows that we see God as being great. E piske nou wè Bondye gran, And since we see God great, li siyifi ke nou menm tou, it means that we also, nou sur le chemin we're on the path de la grandeur. of greatness. Nan Sòm 15, In Psalms 15, 115, Psalms 115, li di, dye sa yo, it says, those gods, yo gen bouch, they have mouths, yo pa ka pale, they cannot speak, yo gen pye, they have legs, yo pa ka mache, they cannot walk, yo gen zye, yo pa ka wè. They have eyes but can't Sòm see. 115, le verset 8. Psalms 115, Epi gade kisa l verse di. 8. Look at what it says. Li di, ils leur ressemblent. And he who makes them. Ceux qui les fabriquent. Those who Ils make them leur are like them. ressemblent ceux qui les fabriquent. They look like that which they make. Kisa l di yo sanble a? Yo sanble a Bondye They look like the God ke yo fabrike a. who they fabricate. Yon pèp The people toujou sanble ak Bondye always ke l ap sèvi a. Always look like the God who they serve. Oh, pa tande sa m di a, m ap reprann. Yon pèp toujou sèvi, il leur ressemble. Dye yo sèvi a, se avè l yo. That's the one they look like. Sa vle di, lè m kòmanse wè Bondye gran, That means when I start to see God being great, mwen menm tou, m kòmanse fè de grandes choses. I myself start to do great Se sa k fè m di m wè w k ap fè de grandes choses. That's why I say I see you doing great things. M di m wè w k ap fè de grandes choses. I say I see you doing great things. M di m wè w k ap fè de grandes choses. I say I see you doing great things. M di m wè w k ap fè de grandes choses. I say I see you doing great things. Ann nou di glwa. Let's say glory. Ann nou di glwa, glwa. Let's say glory, glory. Ann nou di glwa, glwa. Let's say glory, glory. Sistèm de valè nou kòmanse chanje. Our value system starts to change. Nou wè Bondye yon lòt jan. We see God differently. E m prale, m ap ajoute yon lòt aspè ankò, toujou nan sistèm de valè. Still in this value system. Youn nan lòt bagay ke sa edifis sa ansenye m. One of the things that this building means, Antanke pèp. It teaches us as a people. Swiv mwen byen. Follow carefully. Nou tande yo toujou di konsa ke We've always heard them say, Ayisyen pa janm ka met tèt yo ansanm pou yo regle anyen serye. That Haitians could never get together to do anything serious. M panse ke edifis sa montre se fo. I think that this building shows that that's false. M panse se yon kesyon de vizyon. I think it's a matter of vision. M panse se yon kesyon de leadership. I believe it's a matter of leadership. Men m kwè ke lòske gon vizyon, But I believe that when there is a vision, e gon leadership ke moun kapab kwè, and that there's a believable leadership, nou kapab met tèt nou ansanm we can put our heads together pou n fè de grandes choses. to do great things. Bay Bondye yon bèl aplodisman pou sa. Give God a great round of applause for that. Ah, building sa ke nou bati a, This building that we've constructed, nou potko menm fini l menm. We hadn't even finished it 4 years ago. Li te gentan sòti nan youn nan magazin pli prestigyez Ozetazini, nan achitekti, if you can put it there. In one of the most famous architecture magazines in the world. Depi lè sa, li te gentan sòti. Since then, it was already released. Kòm youn nan building modèl. As one of the model buildings. Donk, Ozetazini, can we put the picture? Can we find the picture and project the picture? I think it's Architect Digest. Architect Digest. That we have it there. M ap sèlman li kòmantè ke l li a. I'll just read the comment. Ke l te make, "This young church Legliz jèn sa. is a rising star. Se yon fa k ap leve. E ou ka remake depi avan building sa te fin fèt, li te gentan sòti sou Architect Blueprint. Before the building was already constructed, it was already yon magazin d'architecture kòm youn nan legliz modèl. In Architect Blueprint as being a model church. Ozetazini. In the United States. Bay Bondye aplodisman pou sa. Give God a great round of applause for that. An tèm de teknoloji, In terms of technology, yon bòn pati de depans building sa, a great portion of the expenses in this reyèlman building depanse nan teknoloji building nan. Truly were spent in the technology of this building. Paske nou pa t vle bati pou le passé. Because we didn't want to build on the past. Oubyen pou le présent. Or for the present. Nou te vle bati pou le futur. We wanted to build for the future. Èske nou avè m? Are you with me? Nou te vle bati pou le futur. We wanted to build for the future. Donk nou genyen youn nan konpayi ki responsab sistèm odyovizyèl avèk ekleraj pou legliz la. One If you of the could put AVL up the description companies for of the church. that company, just so you guys can have an idea. Jis pou ke ou ka gen yon ide. Ban mwen eleman sa. This guy, this Se li menm. man. Bon, sa se konpayi sa ki fè tout bagay pou nou, AME Global. AME Global. Yo fè son ekleraj. They do AVL, lighting. Son ekleraj avèk videyo pou 2500 legliz deja. They've already completed 2,500 AVL Yo fè projects pou for churches. 1200 autres constructions. And over 1,200 Sa vle di konpayi sa li fè sistèm odyo, ekleraj, bagay sa yo, et cetera, pou plis ke 3700 edifis Ozetazini. For more than 3,700 buildings in the US. Remake sa l di pa rapò a konstriksyon sa, if you would put the next The quote about this building. Eleman sa ki fè plis ke 3700 edifis Ozetazini. Di, Worked on more than 3,700 buildings This in the church US. AVL, sa vle di audio video lighting, Ki vle di, is the most advanced system Se yon sistèm in the ki pli United avanse States of America. Nan Etazini d'Amerik. Donk, sistèm AVL legliz sa. So the AVL system of this church, Donk, ladan, within it, sistèm nan pou kont li koute 7 milyon dola. The system alone cost more than $7 million. Preparasyon pou mete sistèm nan koute 2 milyon dola. The preparation to establish the system Sa vle cost di more than sistèm $2 nan million. pou kont li menm koute apeprè 9 milyon So dola. the AVL system alone is $9 million. Jis pou ka gon ti ide, Just to have an idea, grenn limyè blan sa yo wè la. Those single white lights you see up there, Chak grenn koute 15 000 dola. Each one of them costs $15,000. Ti piti ki sou kote yo a, The smaller ones next to koute them 10 000 dola. cost $10,000 each. Sa vle di sou chè a sèlman, lè w kòmanse gade ekleraj, When you look at lighting, just on the limyè pulpit sèlman alone, sou chè a koute apeprè 500 milyon dola. Lè w lighting kòmanse on the konte stage chak grenn ki alone, la. more than $5 million. M pa antann, m poko nan building nan, non. I'm not talking about the building M ap yet. pale limyè ki sou tèt mwen sèlman. I'm just talking about the headlights that you see 37 above me. sistèm è kondisyone. 37 AC system, air conditioning Donk, san m system, pa antre nan yon pakèt detay. Without going into much of the details. Èske nou konprann sa? Do you understand? Nou ka fè de grandes choses We pou Bondye. can do great things for God. M ap di sa pou m ilistre I'm ke saying this nou kapab fè to illustrate that we de can, grandes choses. that we can do great things. Nou ka fè de grandes choses pou Bondye. We can do great things for God. E sa ki enteresan, And what's interesting lè nou fèk kòmanse building sa, is when we it's amazing. When we first started constructing this building, it was amazing. Lè nou te fèk kòmanse pwojè sa, When we first started this project, nou panse, we thought. Dayè, lè nou te fèk kòmanse pwojè sa, nou pa t menm panse bati yon legliz. In fact, when we first started to build this Gon building, we mezon didn't even think of Toyota. building a church. There's Gen moun ki wè yon mezon Toyota nan zòn nan la? You see a Toyota dealership Gon mezon over there? Toyota ki la. There's a Toyota dealership over there. Nou panse se li n ta pral achte. We thought that was the building we were gonna buy. Lè sa yo te mande 10 milyon dola At that pou li. time, they asked $10 million for Donk, it. m ap gade, m ap gade mezon Toyota sa ke y ap vann. I was looking at the sale of that M di, fò n building. achte mezon Toyota sa. I said, we'd have to buy that Toyota dealership. Epi se lè sa m vin devan legliz la pou la premyè fwa. At that time, for the first time, we came to M di, before the fò church. n achte mezon Toyota sa. I said, we'd have to buy that building. Epi moun ki sonje, And those who remember, lè nou fèk kòmanse, when we first started, m di, m pral achte mezon yo Toyota pou 10 milyon I said, dola. we're gonna buy the Toyota building for $10 million. Epi m di yo, guess, konbyen kòb nou genyen? I said, guess how much we have? Tout moun di, konbyen? Everyone asked, how much? M di, zewo. I said, zero. Men m di yo, But I told them, a journey of 1,000 miles ke yon vwayaj de yon 1000 starts kilomèt with one step. l ap kòmanse a yon pa. Yon vwayaj de 1000 kilomèt, A journey of 1,000 miles, li kòmanse avèk yon pa. It starts with one step. Si m di w konsa m pral New York a pye. If I say I'm gonna go to New York or by foot, Ou pral kòmanse ri, m ap di, ha, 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 gade Gregory panse l pral New York a pye. Oh, Bishop Gregory thinks he's gonna go to New York by foot. Men si chak jou m fè yon pa, But if every day I take a step, m fè yon pa, m fè yon pa, m pa janm kanpe. And I never stop. Gon jou m ap rele w. One day I'm gonna call you. M ap di w, entèl, I'm gonna say, so and so, mwen nan New York City. I'm in New York City. Donk, sa w gen pou fè avèk Bondye, So what you have to do with God, have faith, gen lafwa, epi kontinye mache. And continue to walk. Chak jou fè yon pa. Every day take a step. W ap rive kanmenm. You will make it anyhow. Ann nou di glwa. Say glory. Donk, So, konstriksyon sa, this construction lè nou panse n t ap pral achte, when we thought we were gonna buy, nou panse l t ap koute 10 milyon. We thought it was gonna cost $10 million. Apre sa, yo vin achte plas la. Afterwards, they purchased the place Lè yo achte plas la, m santi m mouri nèt. I felt I was dead, deflated when they purchased that building. Èske w avè m? Are you with me? Apre sa, And after that, pou make the long story short, pou m fè istwa pli kout, teren sa vin disponib ke yon lòt legliz te genyen. This lot became available that Pastè Wismy ki pa t kapab la aswè a, bay Bondye yon bèl aplodisman pou sa. With us. Applaud the Lord. Se yo menm ki te premye achte teren sa. They were the first persons who purchased Epi avèk yon tan yo pa t ka vin kenbe l, nou menm nou vin achte l. After a while, they couldn't hold on to it. We came to Kounye a, purchase from lè nou di nou pral konstwi, And when we said we're gonna build, premye bidjè yo pral ba nou. The first budget they Swiv mwen byen, m gon rezon k fè m ap pataje sa avèk nou. There's a reason why I'm sharing these details. Premye bidjè yo pral ba nou. The first budget they will give us, 17 milyon dola. $17 million. Mentnan, And now, lè nou kòmanse pwojè sa a, when we first started the project, pou m kapab fè yon ti tounen dèyè avèk ou. To do a little background with you. Lè nou te fèk fèk kòmanse pwojè a, nou potko menm achte teren menm. When we initially started the project, we didn't even buy the land yet. Nou te arive leve 1 milyon dola e change, 1 milyon 200 e kèk mil. We ended up raising $1 million or so and some change. E teren sa, And this lot, this yo t ap vann li pou 2 milyon 500 mil dola. They were selling it for $2.5 million. Nou gen mwatye kòb la. We had half the funds. Nou pa ka jwenn lòt mwatye a. We couldn't get the other half. N al nan bank. We went to the banks. Nou di bank yo nou gen 1 milyon We told the banks we have 200 e kèk mil. $1.2 million or so. Nou bezwen lòt milyon 200 mil prete. We need another 1.2 million to borrow. I don't know if Sister Maggie's around. M pa konnen si Sè Maggie la. Èske Sè Maggie la? N ale nan 18 bank. We went to 18 banks. Non, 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 non. M tande non 18 fwa. I heard no 18 times. Sou 18e fwa, On the 18th time, Sè Maggie pete kriye. Sister Maggie started to Nou pa konn sa pou n fè ankò. We don't know what else to do. Nou pa konn ki mwayen. We didn't know what way to go. Pastè Samuel, m pa menm konn si w sonje sa. Pastor Samuel, I don't know if you remember that. Do you remember? Yes, I remember. Nou dekouraje, nou pa konn sa pou n fè. We were discouraged, not knowing what to do. Epi gon lè Pastè Samuel vin legliz la. And one day Pastor Samuel came to the church. Pastè Samuel di, m ap di Pastè Samuel, I was telling nou gen 18 bank ki di nou non. 18 banks told us no. Pastè Samuel di, ou konnen sèvitè? Pastor Samuel said, "You know, man of God, M santi pou m di w, I feel to tell you, Bondye ap fè w achte teren sa cash. God is gonna have you purchase the land E w ap konstwi building nan cash. And you're gonna build the building in cash." You remember that in the office? Sonje sa nan ofis la? Lè Pastè Samuel di m sa, gade, When Pastor Samuel gon bagay apot Paul di. There's something that Apostle Paul said. Apot Paul di, "Je ne regarde personne." He said, "I look at no one selon la chair. According to the flesh." An dòt tèm, fò gen kapasite. In other words, you have to have the ability Lè yon moun kanpe devan w, that when somebody stands before you, menm si w se yon ti bebe, even if you're a baby, gon pawòl li di, there's a word they will gon jan l di, There's a way they say pou wè sa, Or you say that, se pa ni lachè, ni le san k di l, nor the blood. Sa se Bondye k pale. That has to be God. Lè Pastè Samuel di sa, When Pastor Samuel told me that, pran l kòm yon pawòl pwofetik. I took it as a prophetic Di sa, word. I said, that se Bondye k pale. God spoke. M kwè l I believed it, ke l ap fèt. That it would happen. Èske n avè m? Are you with me? Premye bagay ki vin pase, The first thing that happened se ke tè sa ki te 2 milyon 500 mil dola, is that the $2.5 million gon bagay ki pase, something happened, epi l vin tonbe nan foreclosure. And it went into foreclosure. Menm tè a vin disponib pou 900 mil dola. The same land became available M pa t gen ase lajan, kounye a m gen twòp lajan. I didn't have enough money. Menm jou a n achte, menm jou a n achte, menm jou a nou kouri n achte. We ran and we bought it. Menm jou a n achte. That same day we bought it. Sa se premye mirak ki pral That was the first miracle that happened. Dezyèm bagay ki pral fèt. The second thing that happened. Kounye a, lè yo vini. Now when they came, Yo ban m bil la, yo di men konbyen l pral pran pou konstwi legliz sa. Nan tan sa, yo te ban m yon premyè estimasyon de 17 milyon dola. At that time they gave me a first estimate was about $17 million. Premyè estimasyon. The first estimate. Donk lè yo kòmanse ap travay sou plan yo, etc. When they started to work on the plans and Yo di m apeprè 17 milyon dola. They said approximately $17 million. Kounye a, m di bon, si yo pa t vle ban m loan, yo pa t vle ban m loan pou 1 milyon. They didn't want to give me a $1 million loan. Where am I going to find 17 million now? Epi m al dan lapriyè. And I went into prayer. M gon sware. There was a night. M renmen priye nan nwit. I love to pray at night. M renmen priye mache. I love to walk and pray. Pandan moun ap dòmi. While people are sleeping. Swa bonè le maten oubyen ta le swa. Whether early morning or late night. Pandan m pou kont mwen nan lari a, m ap priye. While I'm alone in the streets, I'm praying. Epi m ap priye, m di, Senyè, kòman nou pral bati legliz sa? M pa t ka jwenn yon loan pou 1 milyon e kèk mil dola. I said, Lord, how are we going to build this church? I couldn't get a $1 million loan. Kote m pral jwenn 17 milyon dola? Where am I going to find $17 million? Epi se pandan m al dan lapriyè. It's while I went into prayer. Epi Bondye di m, èske w sonje listwa de Salomon? And God said, Do you remember the story of Solomon? Jan yo te prezante 1000 olokos. As he presented $1,000, 1,000 Bondye di m, al devan legliz la, mande chak moun God said, Go before pou yo prezante 1000 dola. And ask each person to present $1,000. Sa m ap fè yo, se pa pa lachè m ap fè yo. The things that I'm doing are not by the flesh. Se pa lespri m ap fè yo. I'm doing them by the Spirit. Yo gon kote yo sòti. They came from somewhere. M gon rezon k fè m fè. There's a reason why I'm doing them. E se lè sa nou kòmanse kanpay. It's that time we started the campaign. Diferan kanpay de Salomon. Different Solomon campaigns. To make a long story short. Pou m fè istwa pli kout. Building sa l pase de estimasyon. This building went from the estimate Li pase yon estimasyon de 17 milyon. From 17 Premyè estimasyon lè n ap fè plan. When we were doing the plan, the first estimate. Lè n fin fè plan. After we were done with the plan, Lè nou fin fè plan. When we were done doing Nou pase a 20 milyon. We went beyond 20 million. Men l potko gen, 20 milyon se kò a. 20 million was just Men l potko gen sistèm odyovizyèl. It didn't have the AVL system. Lè n di men ki sistèm odyovizyèl ke n bezwen legliz la. When we say, here's the AVL system we want for the church. Yo di plan nou fè a p ap mache. They said the plan you have won't work. Paske n pa t fè plan pou sipòte tout bagay sa yo. Because we didn't have the plan to Building nan p ap ka sipòte tout bagay sa yo. The building won't be able to support all that. Refè tout plan ankò. Redo all your plans. Refè tout plan ankò. Redo all your plans. Epi kounye a, ajoute ekipman yo. Now add on the equipment. Nou pase a 30 milyon. We went beyond 30 million. By the time, sa se avan COVID. By the time COVID fin hit. This was before COVID. By the time COVID was Pri materyèl monte. Material costs went up. Diferan lòt bagay ki bezwen refè. Different things need to be redone. Make a long story short. Pou m fè istwa kout. Jodi a nou a 60 milyon. Today we're up to 60 million. Kote w chita la, Right here where you're seated. Sa se yon building a 60 milyon dola. This is a $60 million building. M te di nou avan 40 jou a 50 milyon dola, nou peye cash deja. Before the 40, we paid 50 million off Bay Bondye yon bèl aplodisman. Give God a great round of applause for that. Se 60 milyon dola. It's the $60 million. Pwojè de 60 milyon dola. The project of 60 million. Pandan ke n ap fè pwojè 60 milyon dola, fò legliz la fonksyone. The church must function even while we have the $60 million project. Ou gen kou de fonksyònman. You have the cost of functioning. You have to Sa vle di 60 milyon dola, That means the $60 million. Se pandan yon ministè ap fèt. It's while the ministry is going on. Nou gen 60 campus. We have 60 campuses. Se sèlman 3. Only three of them. Avan nou te gen campus la, se sèlman 3 Before we had this campus, only ki te pwòp pwopriyete nou. They were our own buildings. Sa vle di w ap peye lwaye nan 57 legliz. That means you're paying rent for 57 churches. W ap peye estasyon radyo. You're paying radio stations. Sou tout teritwa peyi Dayiti, gaz, All over Haiti, gas, elektrisite. Electricity. 150 anplwaye a plen tan. 150 full-time employees. Apeprè yon senkantèn nan Miami. About 50 of them are in Miami. Yon santèn nan diferan lòt campus nou. 100 are in different other campuses. Sepandan, In the meanwhile, w ap renimere while you're remunerating moun k ap travay a plen tan, the full-time employees, lwaye k ap peye. Rent being paid. Chak 40, chak evènman, nou fè twa gran evènman pa ane. We have three big events per year. Desanm, December, 7 nuit, the seven nights, 40 jou. 40 days. Pa gen youn nan evènman sa yo koute mwens ke 1 milyon dola. None of those events cost less than $1 million. 40 jou jeneralman koute 2 a 3 milyon dola. 40 days often cost 12 about nuit koute 2 to 3 apeprè 1 milyon e kèk. But 12 nights, 7 nuit koute apeprè 1 milyon e kèk. Seven nights also cost us $1 million. Sa vle di chak ane nan evènman nou depanse 5 a 7 milyon dola nan evènman yo. We spent $5 to $7 million per annum. Se pandan tout evènman sa yo ap fèt, It's while all these events are happening, pandan ke n ap renimere tout anplwaye sa yo, while we're paying all of these employees, pandan ke n ap peye tout lokasyon sa yo, while we're paying all of e the tout lòt bagay ke m places, pa ka mansyone. and everything else that we can't even mention. E Bondye ba nou mwayen And God gave us the means pou nou kapab mete apa to put some money aside, plis ke 50 milyon dola more than the $50 million deja already, pou nou kapab bati sa pou to be li. able to build this. Leve men w anlè, di glwa. Raise your hand and say glory. Poukisa m di w sa? Why do I tell you this? M di w sa pou m kapab di w Bondye I tell you that to tell you that ka fè de grandes choses avèk nou menm. God could do great things with us. Lè nou te fèk kòmanse pwojè sa When we pou first started the 17 project milyon dola, for the $17 million, premye achitek the first architect ki te sou pwojè who was on the plan, the project, m pran pawòl pwofetik la, nou di n ap bati l cash. We said we're going to build it in cash. I took the prophetic word as Achitek mine. ki te sou pwojè a di, The architect on the project said, enposib. That's impossible. Misye di, m bati plis ke yon santèn legliz Ozetazini deja. He says, already built more than 100 churches in the U.S. alone. E pa legliz ayisyen yo. Not Haitian churches. M bati plis ke yon santèn legliz Ozetazini. He says, I built more than 100 churches in the M pa janm wè youn bati cash. I've never seen any of them build cash. Li di li enposib sa w ap di. He says, it's impossible what you're telling me. Yo te di li enposib. They said it was impossible. A 17 milyon. With 17 million. Bondye fè l posib a 60 milyon. God made it possible with 60 million. Leve men w anlè, di glwa. Raise your hand and say glory. Di glwa, glwa. Say glory, glory. Di glwa, glwa, glwa. Say glory, glory, glory. E by the way, And en passant, m ta renmen w konprann, tout chif mwen ba ou yo la, I'd like you to know that all the numbers I've given you, se bon chif. They're raw numbers. Chif mwen ba ou yo la gen 3 konpani kontabilite ki verifye yo. Three accounting companies that verified all these numbers. Premyèman, gen ekip kontabilite Tabernacle de Gloire. First, there's the TG accountant team. Apre sa, gen ekip kontabilite konstriksyon. And the construction accountant Konpani konstriksyon. The company of the construction team. Apre sa, And after that, nou gon twazyèm konpani de kontabilite ke nou pran. There's a third accounting company that we have. Ki rele CLA. Called CLA. CLA se uityèm pli gran konpani de kontabilite Ozetazini. They're the third biggest Maybe you can put their accounting company in the U.S. You can put their slide, their credential, because I don't remember the numbers. CLA, right? Uityèm pli gran konpani de kontabilite Ozetazini. The eighth biggest accounting company in the US. Ki genyen, m kwè, plis de 2000 anplwaye. Can we find those quicker, please? Okay. With possibly more than Can we put that out there? 2,000 employees. Val, maybe you can help me. How many employees they have? You remind me? Chandra can remind me? Can we find the slide in the meantime, guys? Anybody remember? Okay. Ok, uityèm pli gran konpani de kontabilite Ozetazini, lè yo jwenn li, petèt yo ka mete li. Eighth biggest accounting company in the US. Ki gen dè milye d'anplwaye. With thousands of M pa sonje si se 1000 oubyen 2000 anplwaye. I don't know, between 1 to 2,000 Ki gen plis de 1 milya de dola, m pa di 1 milyon non, m di 1 milya de dola an chif dafè. $1 billion in business affairs, not 1 million, 1 Sa vle di tout depans ke nou fè nan building sa. That means all the expenses that we spent in this building. Depi an 2019, Between 2019, 50 milyon dola m di w la. The $50 million Tout depans ke nou fè depi an 2019, all the expenses we spent from rive jiska jodi a. 2019 until today, Nou fè yon tyès konpani we have a third of the company ki pa konekte ni a mwen, that are not connected with either me, ni a konpani de konstriksyon an, nor the construction company. Revize tout depans ke nou fè We had them review depi 5 an de sela. all of the expenses we have Èske nou konprann sa m ap di a la? for 5 years from now. You understand what I'm saying? Revize pou depans to make sure everything is accurate. To review all of the All right, expenses we have. Good. We can, and when we find them, we can, when we find them, when we find it, we can put it. All right? What is that? 8,000. Donk, yo gen 8000 anplwaye. They have 8,000. Well, like a couple of billion. Anyway, when you guys find it, you can come. But m vle pran ti tan sa rapidman. I want to quickly take this time. Nan top management, un petit peu Tabernacle de Gloire, m pral entwodui nou avèk yon moun, men avan m fè sa, ban m entwodui kèlke nan ekip la. Let me introduce you to a First of all, my beautiful wife, Pat. Come on, let's have it for Pat. Pastor Pat. Let's hear it for Pastor Pat. Gloire à Dieu. Praise God. Pat se vis PDG Tabernacle de Gloire. Pastor Pat is the vice CEO. Sa vle di apre le Saint-Esprit. That means second to the Holy Spirit. Okay, the next advice Moun ki is going to be Pat. Se va Pastor Donk, Pat. M pa gen anyen m pral fè. So I don't have anything that I'm going to be doing. Si Pat pa dakò, m pral priye ankò. If Pat doesn't agree, I'm going to go back to prayer. Èske nou avè m? Are you with me? Donk, jeneralman, So generally, m prale, donk, nou genyen Pat. Donk, m ap just entwodui moun ki nan tab, Pat kòm vis PDG. The top. Nou gen frè Valery, We have Brother Val, Valery, ki direktè jeneral adjwen. who's the Let's have it for Joint Brother Val. Director General. Come closer. Come closer, Bobby. Ok, Brother Val. Nou gen frè Valery. Ok, donk, Val fait un peu de tout. That's all we say. He's got his hand in Nou gen everything. sè Maggie. We have Sister Maggie. Ki chèf de pwojè. Who is the head of the Se project. li ki mennen pwojè sa depi achte tè a. She's the one who led Rive jiska jodi the a. project from the purchase Let's of the have it land for until Sister today. Maggie. Ann nou bay yon aplodisman a Sè Maggie. Love you, though. Donk se li menm ki mennen pwojè sa. She's the one who led this Depi lè n project achte tè sa. from the time we purchased the land. Donk prèske plis ke 7 an de sela. Over 7 years Travay ago, avèk plan pandan 2 zan e konstriksyon sur 5 an. To work with the plan and the construction for 5 years. Nou gen doktè Herbie ki direktè doperasyon. We have Dr. Herbie. Chief of Operation, let's have it for Dr. Herbie. Ann nou bay aplodisman pou Doktè Herbie. Doktè Herbie, se li menm ki responsab tout operasyon legliz la. Dr. Herbie is Pa sèlman in charge of all the legliz sa, operations, not just men of this tout campus, operasyon, tout legliz nou yo nèt. but of all of our churches. Donk, se doktè Herbie It is Dr. Herbie ki jere les activités de chaque jour, who manages the daily ki sipèvize activities, staff, that supervises the volontè, staff, the etc., volunteers, etc. etc. Donk, ki pèmèt That allows mwen menm mwen kapab fokis sou pwojè a lon tèm, for me to focus on the long-term project. Val kapab fokis sou pwojè a mwayen tèm. Val could work on Men the doktè midterm Herbie, se li project. menm ki responsab les activités quotidiennes But Dr. Herbie de is in tout charge of ministè the la. daily projects Nou of the ministry. genyen Brother Kent, We have Brother Kent, ki trezorye. who is the treasurer Brother Kent ki trezorye e kontab an chèf. and chief accountant. Donk, se li menm ki sipèvize tout kontab nan Tabernacle de Gloire. He's the supervisor of all the accounting. Donk, Brother Kent, Brother Kent, sa w chèlbè konsa, monchè, omwen, You look so ou ta ban m yon chans mwen menm. Give me a chance. Donk, Brother Kent, donk, se li menm ki te direktè finansye nan CAM pandan plis de 20 an. He was the director in CAM financing. Donk, se li menm ki sipèvize diferan kontab ki legliz la. He supervises the accounting And then we have, activities at the church. Donk, nou genyen, apre sa, nou genyen Chandra, And then we have Sister ki Chandra. direktris finansyè, She's a financial director. oubyen she's what you call the CFO. CFO. So, se li menm ki CFO legliz la. She's the church's CFO. Li pa ayisyèn, She's not a Haitian person. men she's part of the family. Men li Hallelujah. fè pati de fanmi. She's a great member of the family. Li se yon gran Donk, li menm, li fè pati nan fanmi. 34 an ap fè kontabilite pou lame dèz Etazini. She spent 34 years Donk, li se yon kolonèl, li se yon kolonèl de lame. She's a colonel of the army. Donk, se li menm ki un peu responsab. Donk, li menm se CFO ki responsab tout finans nèt ki sipèvize. Li se yon CPA. She's a CPA. Li se yon C, you gotta help me, Chandra, here. CPA and CTP. Okay, she does auditing, et cetera, et cetera, et cetera. Wow. Donk, se li menm ki lyen ant nou menm avèk tout firm eksteryè de kontabilite, et cetera, et cetera. She's the liaison between us and all the accounting firms that donk, ap travay. we deal with. Okay, she's the one who got us CLA. Did we find the slide finally? They didn't, they never found the slide. All right. Okay. Donk, yo menm, se tout ekip sa. So this is the entire Donk, k ap travay. Ann bay Bondye yon bèl aplodisman pou yo. Let's give God a great round of applause for them. Hallelujah. Hallelujah. Ann lonje men nou, ann nou beni yo, Seigneur. Let's bless them, Lord. Thank you, Lord. We bless your name. We bless them. Nou beni yo. Nou mande w beni l'œuvre de leurs mains. Ke tout sa yo touche kapab beni. Au nom de Jésus. Bay Bondye yon bèl aplodisman. Give God a great round of applause. All right, can we just put that slide? I think you guys have found it. Thank you so much, guys. In a couple of minutes, yeah, that's a little bit my sound change. Ok, kòm mwen di w, 2 milya de dola de bagay ke yo fè. All right. Guys, let me close with this. Bon, mwen tèmine avèk sa. Gen yon gran ekriven, se Victor Hugo, There's a great writer, Victor Hugo. ki te di les plus belles années d'une vie He says the most wonderful lives, sont years of celles your qu'on n'a life pas encore vécues. are those you've not lived yet. M toujou kwè ke meyè jou nou yo pa dèyè nou. I believe that our best days are not behind Yo us. devan nou. They're in Konbyen front moun of ki kwè us. sa? They're ahead of us. How many people believe that? Pwovèb 4 vèsè 18 di l konsa. Proverbs 4 verse 18 says it this way. Le sentier des justes The sanctuary of the righteous est comme la lumière resplendissante, are like radiating light dont l'éclat va croissant jusqu'au milieu du that jour. shines ever brighter until the perfect day. Chemen jis la, The path of the righteous, the se tankou yon solèy k ap leve. is like a sun that's Lè yon moun nan Kris, When someone is in Christ, lavi ou pa yon solèy kouchan. Your life is not a sun setting. Li se yon solèy levan. It is a sun rising. Gade moun ki kote w la, di lavi ou se yon solèy Look at your levan. neighbor and say your life is Sa vle a di sun rising. meyè jou, That means your best days, kèlkeswa laj ou, whatever your age may be, meyè jou, your best days, yo pa dèyè they're w, not behind you. yo, They are. yo pa dèyè w, They're yo, not behind you. They are. yo pa dèyè w, They're yo. not behind you. They are ahead of you. Donk, men sa m ta renmen nou konprann. Here's what I want you to understand. Sa n ap gade a la, This, what you're looking at, se sèlman premyè faz konstriksyon. is only first phase of the construction. Nou gen omwen twa lòt faz ankò. We have at least three other phases. Nou gentan achte teren adwat, We've already purchased the land on the right, devan, in front of us, sou kote. and on the side of us. Donk, sa yo se sèlman kòmansman. This is but the beginning. Donk, men kisa k pral vin an apre. Here's what's to come later. Premye bagay nou pral bati, The first thing we're going to build, nou pral bati yon lekòl. We'll build a school. De pre-K jiska 12. From pre-K to 12 grade, 12th grade. Rezon an, And the reason is, se ke, is that, m t ap li yon fwa, one day I was yon reading dokiman k ap pale de jwif. a document that was talking Si w about the Jews. remake, jwif, If you notice the Jews, tout kote gen sinagòg, wherever there is a synagogue, toujou gen lekòl. there's always a school. E jwif la, And the Jew, li di se yon peche he says it's a sin pou li livre may for them to give up the minds pitit li bay lòt moun. of their children to others. Se yo k pou fòme mind timoun. They have to train their children's minds. Lè w bay yon timoun 2 zèdtan lè dimanch maten. When you give 2 hours to a child on Sunday mornings, Men lè l al deyò, w al pran 40 èdtan fatra. But out there, they get 40 èdtan fatra 40 hours of chak trash out semèn. there every week. Kisa 2 zèdtan dimanch maten an? What is the 2 hours on Sunday morning Èske l pral sifi vre? Will it really be sufficient? Donk, lekòl So school se youn nan bagay ki enpòtan. is one of the important things. Donk, pwochèn etap la, nou gentan achte teren an deja. So the next step, we've already purchased the Donk, land. pwochèn etap la, se pral yon lekòl. The next step will be the school. Donk, timoun k ap gradye nan lekòl sa yo, Children who will be graduating from the ke n ap school rele Shekinah Academy. that we'll call the Shekinah Academy. Timoun k ap gradye nan lekòl sa yo, Children who will graduate from the school, y ap gen des valeurs chrétiennes. They'll have Christian values. Nan tan sa, fò legliz yo gen lekòl. In these days, the churches must have schools. Nan tan sa, In these fò days, legliz yo gen lekòl. Churches must have schools. Paske fò nou ka pase valè yo. We have to pass on the values. Donk, timoun yo ap kapab gen des valeurs chrétiennes. So the children will have Christian values. Y ap leve tou pandan yo lekòl la pou yo aprann anglè. And they will also learn English in Pou the yo school. aprann fransè. To learn French also Pou in yo school. aprann kreyòl. To learn Creole in school. N ap gen chans pou n montre timoun sa yo tou istwa d Ayiti. We'll also have a chance to teach the children history of Haiti. Pou yo ka konn kiyès yo ye. For them to know their identity. Donk, dezyèm faz pwojè a, So the second phase of the project se Shekinah Academy. is Shekinah Academy. So if you guys have the video, we already purchased the land. Nou gentan achte tè la. Donk, li sou kote a la, you can just play the video real quick. Excuse. Acclamons le Seigneur. Let's clap unto the Lord. Sa se dezyèm bagay nou pral travay sou. That's the second part that we're going to work on. Second phase. Twazyèm faz. The third phase. Gen yon gwo pwoblèm kay. There's a big problem with houses, housing. Housing se youn nan pi gran pwoblèm nou genyen kounye a nan Miami. Housing is one of the biggest problems we have here in Miami. I don't know about everywhere else, Kay se youn nan pi gran pwoblèm ke nou genyen. Housing is one of the biggest problems we have. Nou gon lòt teren ke nou achte egalman. There's another lot we purchased as well. Nou pral bati yon rezidans de apeprè 200 unit. We're going to purchase a residence Donk, of 200 Shekinah units. Residence. Shekinah Residence. L ap yon building. It will be a building. Kòman m te ka di sa? Li p ap low income. It won't be low income. L ap mixed income. It will be mixed income. E rezon an, And the reason why lè w bati yon building low income, is when you build a low income building, gen kèk fwa li vin tounen yon ghetto. Sometimes it comes to become a ghetto. Li vin kraze. Men lè w bati l mixed income, But when you build it for mixed sa vle di gon income, pati ladan l, that means a part of it kote ou fè pri a abòdab pou yon seri de moun. Where you have a price that is economical Donk, yo gen moun ki de wo nivo finansye, There's some people gen moun ki nan mitan, gen moun ki ba. And some low income. Statistik montre Statistics prove ke lè yon timoun ap grandi, that when a child is li gen dwa ap grandi san papa, they might be growing without a father, dans la misère. In misery. Men lefèt ke gon medsen But the fact that there's a doctor ki abite nan menm building avè l, who lives in the same building as epi l wè medsen an k ap leve nan bèl machin li, epi k pral travay. The doctor getting in the nice car going to work. Menm si timoun sa leve nan yon fanmi pòv, li pa gen modèl. Even if the child is growing in a poor family with no model, medsen ki abite anfas la but the doctor that lives vin yon modèl pou li. across the way becomes a model for that child. E sa ka vin fè timoun sa reyisi. That could cause a child to succeed. Paske l gon modèl. Because they have a model. Donk, nou gon teren ki anfas la ke nou deja achte deja, li menm se des appartements ke nou pral bati ladan yo, k ap mixed income. Which will be mixed All right? So you can have it. Do we have it? Okay, let's drop it. Hallelujah. Hallelujah. Katriyèm nivo Fourth level ke n ap genyen. That we'll have, Bon, m pa ka oryante m nan building nan, ki yon lòt teren which is another lot ke nou deja achte. That we already purchased. Sa li menm l ap rele, I'm excited about that one, li rele Shekinah Complex. Mwen trè kontan de sa. It's called Shekinah Complex. La nou pral gon pakèt bagay k ap ladan. There are many things will happen there. Premye bagay k ap ladan, The first thing that will be included, li pral genyen vrèman yon studio de radio et de télé professionnel They will have professional pour la TV and famille radio Shekinah. For Shekinah. Ann nou di glwa. Say glory. Pou levanjil kontinye ale atravè lemonn. So the gospel can be Donk propagated all vrèman over the kote nou world. kapab gen yon studio de télé Where we have a studio ultra modèn, sa se ultra premye bagay model ki pral studio. ladan. That's the first thing that will be in there. Dezyèm bagay ki pral ladan, Second thing that will have it in m konnen legliz la yo te mande sa anpil. You know, the Donk church klinik has asked a lot. medikal. The medical clinic. We will have that in there. Nou va gen sa ladan. Twazyèm bagay k ap ladan. The third E sa thing that will be in m reyèlman it, renmen. and this I really like. L ap gon lekòl pwofesyonèl It will ladan. have a professional school in L ap it. gon lekòl It will pwofesyonèl. have a professional school in it. Genyen pwofesyon moun ka aprann There's some professions people could learn nan 3 in 3 a 6 mwa. to 6 months. Kote moun ka fè 60 a 100 000 dola pa ane fasil. Where you can earn 60 1,000 to nan 3 a 6 mwa. Easily in 3 to 6 months time. Si w etidye UX UI design. If you study UX UI design, Sa vle di moun ki fè aplikasyon those who make the applications nan telefòn yo. On the phones. UX UI. UX UI. L ap pran 3 mwa pou etidye. It will take you 3 months to study it. E menm mwens. Or even less. Lè, apre 3 mwa, And after 3 months, lè w fin etidye l, si w nan Miami, minimum after you've studied in Miami, if 60 000 dola. At minimum, you can earn 60,000. Si w nan zòn New York, If you're in New York area, minimum 90 000 dola a 100 000 dola. Minimum 90,000 to 100,000. 3 mwa ou mwens. 3 months or less. Si w etidye gestion de projet, If you study project management, l ap pran 3 mwa. It will take you 3 months. Maximum 6 mwa, men l p ap pran sa. Max Apeprè 6 months, 3 not mwa. all that, but about 3 months. Ou ka gon diplòm de gestion de projet. You will have a diploma in project Avèk management. yon diplòm de gestion de projet, With project management w ap diploma, travay byen, ou nan 90 000, 100 000 dola. You will earn about 90, between Donk, 90 to 100,000. Nou pral fè yon lekòl pwofesyonèl. So we'll have a professional school Kote n ap fokis sou pwofesyon moun ka aprann rapid. Where we will focus on the professional Ki people pran who learn mwens ke 1 an, quickly and men an menm tan ki renimere. But at the same time that you can earn. Pou nou kapab yon benediksyon pou kominote a. Èske nou konprann sa m ap di a? Leve men w anlè, di glwa. If you hear what I'm saying, say glory. Donk, building sa ap gen lekòl pwofesyonèl sa ladan. So that building will have the professional schools in it. Twazyèm bagay. The third thing. E pli gran bagay ke l pral gen. And the biggest thing that will have in it. Ki enterese. Which is interesting. Mwen te di nou. I told you. Lè yo te, lè labank When the bank te ba nou, lè labank ba nou refi, lè 18 bank ba nou refi. When 18 banks denied us, Youn nan bagay ke m te di, one of the things that I'd said, mwen te di, I said, lè nou fin bati, fò n gen bank pa nou. After we're done building, we must have our own bank. Konbyen moun ki dakò ak sa? How many people agree with that? M te di, lè n fin bati, fò nou gen bank pa nou. After we're done constructing, we must have our own bank. Paske m di rezon k fè nou pran refi, I said the reason why we got denied se paske pèsonn pa konnen nou. Is because no one knew us. Gen moun ki rantre nan bank lan, l konn manager bank lan, l konn et cetera. Some people go to the bank, Yo rantre, yo regle tout bagay pou li. They know the bank manager, they do Donk, nou te di everything for them. fò nou genyen bank pa nou. We said we have to have our own bank. Donk, nou genyen apeprè, Rubens, you can come with the mic. Nou gen apeprè petèt, maybe, how long has it been? A year? No, 2 years? A year and a half? A year and a half. Ok, nou gen apeprè 1 an edmi. We spent about a year and a half. Depi nou kòmanse travay sou pwòp bank pa nou. Since we started work and having our own bank. Evidaman, kòm nou se yon legliz, li p ap rele yon bank. Evidently, as a church, we can't call it a bank. L ap rele yon credit union. It would be called a credit union. Donk, n ap travay avèk gouvènman federal dèzetazini. So we're working with the U.S. federal government. Sa vle di se pa yon bank lokal ke l ap ye. That means it won't be a local bank. L ap federal. It will be federal. Sa vle di branch lan ap kapab ouvè tout kote Ozetazini. That means the branch would be open everywhere in the U.S. Donk, nou genyen, nou prezante pwojè a deja So we already presented the bay project gouvènman federal la. to the federal government. Yo deja apwouve pwojè a. They've already approved the project. Nou prezante non an deja. We've already presented the name. Yo deja apwouve non an. They've already approved the name. So if you can put it, I don't know if you have the logo of the bank, of the credit union. Logo de The logo, if you would put it. All right? Or credit union, So rather. while they are looking for the logo, Pandan y ap chèche logo an. Rubens, Brother Rubens. Donk, se mon grand frère. Is my big brother. Men Rubens se yon, li gon metriz an administrasyon. He has a master's in business Ok, administration e kontabilite. And accounting. E l se yon detektiv ki envestige krim finansye. He also investigates financial crimes too. Misye arete moun nan Wall Street. So he arrests the Wall Street All right. guys. So se Rubens k ap travay sou pwojè sa. So he's the one working on that project. So nou genyen twa etap. So we have three steps. Yes. Nou gen twa etap pou nou pase. Donk, konbyen nou pase deja? How many have we gone through? Nou pase de deja. Nou pase de deja. We've already gone through two of them. Donk, nou rete kounye a yon dènyè etap. So we have one last step. Dènyè etap la. Konbyen tan nou rete? Donk, dènyè etap la, gouvènman an vle ke nou ba yo 180 jou pou yo kapab egzamine tout aplikasyon, tout sa ke nou mande yo, e tout sa ke nou pwopoze yo, epi pou yo apwouve. Yo kapab apwouve l nan mwens ke 180 jou, men yo vle ke nou ba yo 180 jou pou yo kapab fè egzaminasyon. Donk, apre sa, sa k ap pase? Donk, apre sa, kounye a nou jis ap chwazi kote nou vle branche nou, epi nou kapab mete branch nou. The government has asked 180 days for them to look and research the project in order to approve it. Nan 6 mwa, So in 6 months, nou ta sipoze resevwa lisans nan men gouvènman federal we're supposed to receive the license from the federal government pou Shekinah Family Credit Union for Shekinah Family Credit Union kapab operasyonèl. For it to be operational. Leve men w anlè, di glwa. Raise your hand and say glory. Donk, nan Shekinah Complex la, In the Shekinah complex, n ap gen studio de televizyon we have e the de TV radyo a. studio, the N ap TV gen and lekòl radio pwofesyonèl studio. la. We have the professional school there. N ap gen sant medikal la. We have the medical center there. Epi n ap gen bank lan oubyen credit union nan k ap la. We have the credit union that'll All right? be there too. Donk, dènye building n ap montre w la, So the se sa last ke l pral ye. building that we'll show you, that'll be M kwè that. ke nan, We got some work to do. Nou gen travay pou nou fè. Tande. Listen. Lè yon legliz vin nan yon zòn, When a church comes to a town, fò l pote devlòpman. It must bring development. Lè yon legliz When a church vin nan yon zòn, comes to a city, fò l pote devlòpman. It must bring development. Se nou menm pwotestan It is us, the Protestants, ki pa konprann sa twò byen. Who don't understand this well. Jwif konprann sa The byen. Jews understand it clearly. Depi yon sinagòg kanpe, Whenever a synagogue is there, lekòl pral vini, the school will come after, lopital pral vini, hospitals will come after, sant komèsyal pral vini. Business centers will come after. Pou moun ki la, annik sèlman gade Aventura. For somebody, just look at Aventura, for instance. Legliz katolik, The Catholic Church, gen kèk bagay doktrinalman, evidaman, k pa la. Doctrinally may not be sound, Men but sa, legliz katolik konprann. But this, Jwif konprann. Catholic, the Jews understand it. Legliz katolik konprann. The Catholic Church understand it. Si w gade pifò vil, If you look at most of the cities dans les Amériques, in the en Haïti, in Haiti, in America, dans les Amériques latines, in Latin w ap America, remake sant vil la, you remember the city se center toujou legliz katolik la. is always done by the Catholic Church. Kou legliz katolik la konstwi, Once the church apre of sa, yo Catholics konstwi are lekòl, built, then they build yo schools, konstwi lopital, they build hospitals, yo konstwi sa, they yo vin build sant this, vil la. They become the center of the city. Les musulmans The Muslims, fè menm bagay. They do the same thing. Se lè kretyen evanjelik. It's the evangelical Christians. Nou senpleman kontante nou, nou di alelouya, glwa a We're Dye. satisfied with just saying hallelujah, praise God. Men le modèle biblique, But the model in the Bible, Labib di, vous êtes une nation sainte. The Bible says you are a holy nation. Yon legliz dwe konpòte l tankou yon nasyon. A church must behave as a nation. Sa vle di nou gen tout afè nou. That means we have all Nou se yon our own nasyon things. anndan yon nasyon. We're a nation within Nou a se yon nation. nasyon anndan yon nasyon. We're a nation Nou gen within a nation. lopital nou, We have nou gen our own afè nou, nou hospitals, gen our own bank nou, business, our own nou gen tout banks. afè nou. We have all our things, our own Se things. konsa l ta dwe That's how ye. it should be. Donk, nou gen anpil wout pou nou So we fè. have lots of road to Nou take, gen anpil to cover. chemen. We have lots of E path nou to kwè cover. Letènèl se lalfa e lomega. We believe God is the Alpha and Bondye Omega. kòmanse travay la. The God who started the work. L ap fin travay. He will finish O the non de work. Jezi. In the name Ann nou di glwa. Say glory. Ann nou di glwa, glwa. Say glory, glory. Ann nou di glwa, glwa, Say glwa. glory, glory, glory. Aswè a, Tonight, se sware kote m ap resevwa ofisyèlman les offrandes de Salomon. It's tonight where I officially receive the Solomon offerings. Men m pral kòmanse priye sou yo. But I'll begin to pray over them. Dimanch swa. Sunday night. Aswè a, m resevwa yo ofisyèlman. Tonight we're officially receiving them. Epi n ap kòmanse priye sou yo dimanch swa. And we begin to pray over them Sunday night. N ap fè sèt dènyè sware. konferans lan oubyen 40 jou la. We'll spend the next last seven Kote nights n ap of the priye conference sur les offrandes de Salomon. And pray over the Solomon Donk, offerings. nou pral chante So we're going to sing Sen, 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 sen. Holy, holy, holy. Gon men ki touche. A hand touched me. His Pandan holy n ap hand di touched sa, me. While we're singing that, tout moun ki gen anvlòp de Salomon ki te everyone with pote your l, Solomon w ap offering that vin you brought devan. it, you're going to come up front. N ap priye sou yo aswè a. We'll pray over them tonight. Men m ap kenbe l kout. But I'll keep it short. E m ap ba nou benediksyon And pou nou I'll give ale. you the benediction Paske for you nou konnen to leave. gon bon tan la. We know we spent a E good time apati here. de dimanch swa, And starting Sunday night, nou pral kòmanse priye sur les offrandes we'll begin, de Salomon we'll begin to pray over chak the Solomon swa offering every night. au nom de Jésus In de the name Nazareth. of Jesus of Nazareth. Et que l'Éternel kontinye ouvè tout kalite de pòt And that the Lord will nan lavi ou, open all au sorts nom of doors de in your life. Jésus. In the name Donk, of Jesus. si w akòde nou 10 minit ankò, If you grant us 10 more n ap minutes, chante we'll e n ap sing, ba w benediksyon and we'll give you the au nom de benediction Jésus de in the Nazareth. name of Jesus of Nazareth. Alléluia. Hallelujah. Sen, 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 gon men ki touche. Yes. Sen, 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 sen. Ann leve kanpe. Let's stand to our feet. Sen, sen, sen. Sen, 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 sen. Sen, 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 sen. Sen, sen. Kèlkeswa kote w ye, Wherever you are, ou menm ki te vini avèk anvlòp de Salomon, with your Solomon offering ou envelope, kapab avanse devan you can come forward epi ou kapab mete yo la. And you can deposit them here. Di sen, sen. Sen, sen. Sen, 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 wi. Sen, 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 sen. Kèlkeswa kote w ye, No matter where you are, Sen, sen, prezante ofrann de Salomon kounye a. Solomon offering now. Sen, sen, sen. Ay, mwen kriye sen. Kèlkeswa kote w ye, avanse devan. No matter where you are, come Menm si l forward. ta, Even if it's pa late, rate opòtinite. Do not miss the opportunity. Sen. Ah! Sen, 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 sen. Mwen rele sen. Ou menm k ap prezante ofrann ou an liy. Those of you present your offering online, Ou menm k ap prezante ofrann ou an liy. If you're presenting your offering online, Klike sou lyen nimewo 2, lyen nimewo 2, lyen nimewo 2, lyen nimewo 2. Link number 2. Sa se men Letènèl. Sen, sen, sen. Sen, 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 sen. Mwen kriye sen. Sa se men Letènèl. Sa se men Letènèl. Sa se men Letènèl. Kontinye klike sou lyen nimewo 2. Continue to click on link number 2. Lyen nimewo 2, lyen Link nimewo number 2. 2. Link number 2. An liy, klike sou lyen nimewo 2. Online, click on link 2. Men l ap desann sou mwen, men l ap desann sou mwen, men l ap desann sou mwen. Men l ap desann sou mwen. Klike lyen nimewo 2, lyen nimewo 2, lyen nimewo 2, lyen nimewo 2. Link number 2. Oh, men l ap desann sou mwen. Men l ap desann sou mwen. Hey! Oh, men l ap desann sou mwen. La glwa di Seyè va desann. Lè kretyen yo ap priye Sentespri a. Men laglwa di Seyè. Sen, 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 sen. Ann ale! Sen, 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 sen. Oh, Klike lyen nimewo 2, lyen nimewo 2. Click on link number 2. Lyen nimewo 2, lyen nimewo 2. Link number 2, link number 2. Sen, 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 sen. Oh yeah! Lyen nimewo 2, lyen nimewo 2, lyen nimewo 2. Link number 2. Lyen nimewo 2, lyen nimewo 2. Link number 2. Ou menm k ap rele pa telefòn, Those of you who are calling rele by phone, 786 call 786 505 15 80. 505 786 786 505 15 80. 505 1580. Nanpwen dosye li pa trete. Nanpwen sèkèy li pa kraze. Men sa opere san kouto. Nanpwen mirak li pa ka fè. Oh, sen, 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 gon men ki touche. Sen, sen, sen. Gon men. Alelouya! Sonje, aswè a la, Remember tonight, nou pati, we're taking off. Se inogirasyon an, This is the inauguration. Men se egalman premyè sware konferans lan. But it's also the first night of the conference. Ane sa nou lakay. This year we're at home. Yes. Lè nou fè 4 jou konferans When we do the 4-day conference nan Watsco Center, at Watsco Center, lwe plas la sèlman koute 500 000 dola. Renting that space alone costs $500,000. Sistèm de son odyo a koute yon lòt 500 000 dola. The audio visual system costs another Donk, pou 500,000. 4 jou a, nou peye 1 milyon dola ryenke pou avèk son. Men kounye a nou lakay, But now we're at home. N ap fè 10 jou. We're going to spend 10 days. Alelouya! Hallelujah. Kounye a nou lakay. Now we're at home. Donk sa vle di nou kòmanse sere. Nou kòmanse avèk sware aswè a. That means we started with tonight. Demen maten, Tomorrow morning, nou gen yon sèvis espesyal ki la. We have a special service Donk nou here. gon schedule ki devan. We have a schedule up front. Donk ou kapab ale avè l e an liy w ap jwenn li. Online, you'll see Nou gen sèvis demen maten. We have service here N ap gon tomorrow morning. sèvis pou onore lè pè. We have a service to honor the Demen Father maten. tomorrow morning. Demen swa, Tomorrow night. n ap gen Doktè Eden McGuffey avèk nou We ankò. have Konbyen moun ki te Dr. Eden beni? McGuffey with us again. How many people were blessed? Alelouya. Hallelujah. Sa se twòkèt la, chay la dèyè. This is only the Alelouya. beginning. The load is Demen later. swa, n ap gen Doktè Eden McGuffey avèk nou. Tomorrow night we'll have Dr. Eden McGuffey with us. Dimanch maten, n ap la. Sunday morning we'll be here. Dimanch maten, se la dédicace officielle du temple. Sunday morning will be the official Donk, dedication dimanch of the n ap la. temple. We'll be here Sunday E morning. n ap kontinye pandan tout semèn And nan. we'll continue throughout the week. Dè jenero ap sòti de partou Generals will come from dans le everywhere, monde, from ap all over avèk the nou world. pandan rès semèn nan. They'll be with Donk, us piga w the rest of rate the week. sa. So don't miss it. Pandan tout nwit la, So all throughout the night, moun ki poko prezante ofrann de Salomon, those who have not yet presented their kontinye Solomon offering, prezante ofrann de Salomon, continue to present your paske nou Solomon pral fè offering. sèt sware Because we're gonna spend ap seven priye sou nights yo praying over o non de them Jezi. in the name of M trè Jesus. kontan aswè a, kòm mwen te di, pou n gen pastè Mallory avèk nou. I'm very happy to have M ap Pastor kite l fè Mallory with priyè us. final la I'm gonna have him do e the bay final prayer benediksyon avèk and to nou. give the benediction. Yon towo nan kominote a. Ann bay Bondye yon glwa pou lavi sèvitè sa, For the life of pou his levanjil l ap for preche. the gospel that he's preaching. Alelouya! C'est de l'Éternel que cela. C'est de l'Éternel que cela. It is from the Lord that this has happened. Raise C'est your de hands. l'Éternel que cela. This has come from the Lord. Seyè, nou di w mèsi pou gras ou. Lord, we thank you for your grace. Mèsi pou konpasyon. Thank you for your compassion. Mèsi pou mizèrikòd ou. Thank you for your mercy. Mèsi pou jounen jodi a. Thank you for today. Aswè a nou pa gen mo pou nou di w mèsi. Today we don't have any words to say thank Pou you sa w fè pou lafanmi Shekinah. for what you've done for the Shekinah Pou family, kote w soti avèk yo. for how far you've brought them, Pou kote w mete yo aswè a. for where you've placed them tonight, E pou kote w pral avèk yo and demen. for where you're taking them tomorrow. Mèsi pou ce vizyonè. Thank you for this visionary, Le bishop Gregory Toussaint. the Bishop Gregory Toussaint, Madanm ni, his wife, pitit li, his children, tout staff ki the avèk li, entire staff tout with him, moun ki antoure l. everyone surrounding. Nou ba w glwa pou yo. We give you glory Nou for them. aklame w pou yo, We Seyè. clap our hands for Ou you. se Bondye fidèl. You are a faithful Ou se God. Bondye kapab. You are the capable Ou God. fè tout sa w vle. You've done whatever you want Nan tan w vle. in the time you Pou moun want ou vle l. for whoever you want Nan fason w vle in l. the way you want. Seyè, aswè a nou ba w glwa Lord, tonight we ankò. give you glory. Shekinah ba w glwa. Shekinah family gives you glory. Mèsi pou gwo building sa. Thank you for this wonderful E building. mèsi pou dòt pwojè ki pral vini ankò. Thank you for future Ou projects. va akonpaye bishop la. You will accompany our Nan bishop vizyon l genyen. in the vision Ou you va gave. pwoteje l. You will protect him. Beni ministè sa. Bless this ministry A tous égards. in all areas. Beni ministè sa. Bless this ministry A tous égards. in all areas. Beni depa yo. Bless their Beni departs arive yo. and their coming in Dès maintenant from this moment et à jamais. until forever. Jérémie 1er, vèsè 19. I read Jeremiah 1 Y ap verse fè m 19. lagè, You will war against me, men yo p ap genyen m. but they will not win. Paske Seyè a avèk Because the mwen Lord is with me pou l delivre m. to deliver me. Ke gras Papa, May the grace of the amou Father, Pitit la, the love of the Son, kominyon Sentespri a, communion of the Holy kapab Spirit repoze an abondans will rest in sou nou abundance chak ki la, on each of us moun ki here, online yo, those who are sou la online fanmi as well, Shekinah, on the Shekinah family, dès ce matin from this morning et à jamais. until eternity. Maranatha! Maranatha! Alelouya! Sa Dye ka fè, sa Dye ka fè, se poko wè l. Moun ki an liy yo, rete konekte, rete konekte. Nou pral rantre nan kri de gè. We're gonna go to war cry. Sa Dye ka fè, se poko wè l. Sa pa tande, sa Dye ka fè. Sa Dye ka fè. Sa Bondye ka fè. pou ou. Oh wi, twouve syèl la pou ou. Èske w vle prepare w pou rankontre mwen la? Mwen reve, m twouve syèl la pou ou. Sa se pi bèl rèv yon moun ka fè pou yon moun. Best dream you can have for someone. Ou ta reve, ou ta reve ou kwaze avè m nan Nouvèl Jerizalèm nan. Me in the New Jerusalem. Ou ta reve ou al tonbe sou mwen bab pou bab devan le trône de l'agneau. Before the throne of the Lamb. Ou fè yon rèv pou mwen, ki kote w wè m chita? Aux noces de l'agneau bò kote Jezi. Èske gen pi bèl rèv? Mwen reve m twouve syèl la pou ou. Oh wi, twouve syèl la pou ou. Èske w vle prepare pou rankontre m la? Mwen reve m twouve syèl la pou ou. Leve de men w. Raise both of your hands. Mwen reve m twouve syèl la pou ou. Gade, oh wi. Twouve syèl la pou ou. Èske w vle prepare pou rankontre m la? Mwen reve. M santi fò ta bay yon moun yon lamen, epi pou gade l nan je pou di l bèl rèv sa. Gade yon moun, gade yon moun, ba l yon lamen, ba l yon lamen. Epi di, mwen reve m twouve syèl la pou ou. Fè yon bèl rèv pou m, fè yon bèl rèv pou m. Oh wi. M twouve la Nouvèl Jerizalèm pou ou. I found the New Jerusalem for you. Èske w vle prepare w? Èske w vle kenbe kò w? Èske w vle lite? Èske w vle kanpe lwen de peche? Èske w vle kenbe vi de priyè? Èske w vle kenbe vi de devosyon pou w rankontre m la? To meet me there. Ey, mwen reve. Yes, I dreamt. M twouve syèl la pou. Chache yon lòt moun, ba l lamen, di sa, di sa. Find somebody else, give them a handshake. Pitit, mwen reve. I dreamt. Gade nan Miragwàn, di sa. Nan Tigwav, nan Grangwav, di sa. Nan Vètyè, nan Vètyè, chache yon moun, ba l lamen. Find somebody, give them a handshake. Nan Petyonvil, fè sa. Site Solèy, Matisan, Matisan, ann ale. Èske w vle prepare? Don't you want to get ready? Pou rankontre m la, nan New York, nan Queens, nan Brooklyn. Mwen reve. I dreamt. M twouve syèl la. I found heaven. Chache yon twazyèm moun, yon dènye moun, yon dènye moun. One last person. Di mwen reve. Oh yes, mwen reve, mwen reve, mwen reve. Se rèv mwen nan Tabènak de Glwa. Kòm pastè nan Tabènak de Glwa. Kòm evèk nan Tabènak de Glwa. Pi gran rèv mwen genyen, se lè m rive nan syèl la. Nou tout ki la, m ap adore avè nou. Epi lè m rive nan syèl la, pou m wè tout fidèl pastè Grégory yo, tout manm pastè Grégory yo, tout fanmi Tabènak la, tout fanmi Chekina, pou m wè n nan koral syèl la, pou m wè n devan lanyo a. Chache pou m ba lamen, di mwen reve m twouve syèl la pou ou. I found heaven for you. Oh wi. Yes. Twouve syèl la pou ou. I found heaven for you. Èske w vle prepare? Don't you want to get ready? Pou rankontre m la. To meet me there. Mwen reve. I had a dream. M twouve syèl la. That I found heaven for you. Mwen reve m twouve syèl la pou ou. I dreamt that I found heaven for you. And now, talk to your soul. Talk to yourself. Kesyon sa, se pa lòt moun non, Now, the question you want to ask somebody else, talk to yourself. Tell yourself. Di Grégory, Say, Naomi, mwen reve m twouve syèl la pou ou. I had a dream. I found heaven for you. Eh, eh. Yeah. Eh, eh, Grégory. Hey. Ah wi. Hey, yes. Ah wi, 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 wi. Oh, yes, yes, yes. Wi, wi, wi. Yes, yes. M twouve syèl la pou ou. I found heaven for you. Grégory, èske w vle prepare w? Don't you want to get ready? Mwen reve. I dreamt. M twouve syèl la pou ou. I found heaven for you. Lespri w pral nan syèl. Your spirit is going to heaven. Kèlkeswa moun ke w ye. Whoever you may be. Lespri w pral nan syèl. Your spirit is going to heaven. Paske lespri w soti kot Bondye. Because your spirit came from God. Labib di lespri de tout òm, The Bible says the spirit of all men, li retounen o Kreyatè. It will go to the Creator. Men nanm nan But the soul pa nesesèman pral nan syèl. is not necessarily going to heaven. Lespri w kou mouri. retounen bay Bondye. Once you die, your spirit goes back to God. Paske se li ki te kreye. Because God created Men nanm lan, But your soul, fò w anfòm avèk Bondye. You must be in conformity Fò w an règ avèk Bondye. You have to be right with Fò w ap mache avèk Bondye pou rive nan syèl la. To get to heaven. Donk, sa se yon konvèsasyon ke lespri w ap fè avèk nanm ou. Se lespri w k ap pale avèk nanm ou. Lespri w ap di, mwen menm m pral nan syèl. Men l ap di nanm lan, èske w ap la? Mwen reve m twouve syèl la pou ou, Grégory. Ah wi! Twouve syèl la pou ou. Nanm mwen, èske w vle prepare? Don't you wanna get ready?